Agenor Cadet pito ap fè de nominasyon politik toupatou nan peyi a, de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avèk edikasyon, se yo menm l ap nome puiske nan sitiyasyon peyi an ye a la edikasyon se dènye ranpa pou palye ansanm avèk pwoblèm yo, yo di enben dènye ranpa sa se brize n ap brize l. Modèl moun ke Lekòl Nòmal Siperyè a fòme yo, Nou menm avèk ki fòme suivant yon regard critique, donk modèl moun sa yo pa sipoze al fòme de timoun paske nou menm sosyete n ap bezwen an e modèl moun sa yo, yo pa bagay. Nou nan yon sitiyasyon kote la République est vraiment, vraiment en danger et nous avons besoin de l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se batay li ye nan peyi a. Se leve kanpe an mas paske fason peyi a prale a la l pa bon. L'avenir pa klè. Pour cela se goumen li ye. Inivèsite Leta Dayiti se leve kanpe. Pwofesè Dorval nèg yo asasine pwofesè Dorval pour la simple et bonne raison li konn li. E bagay sa nou viv li. Ekòl nòmal siperyè sa ki vle di pouvwa PHTKis la se yon pouvwa epistemophobe. Sa vle di se ènmi gens de lettres, ki se ènmi moun ki konn li, ki se ènmi entèlektyèl. Nan dat ki se te 23 novanm pou 21 novanm 2019, nèg yo tire sou Ekòl Nòmal Siperyè. Nan dat Kèlke mwa pli ta, swa le 23 mas 2020, yo tire ankò sou Lekòl Nòmal Siperyè, ankò pi grav. Fwa sa, nèg yo bat pwofesè Innocent, ki se yon doktè an statistik. Yo bat pwofesè Innocent, ajan ISGPN, yo kase tèt pwofesè a. Yo kraze vit machin pwofesè a. Yo plat 4 kawotchou pwofesè a ak bal. Epi yo sable lekòl la. Lekòl Nòmal Siperyè ak bal jou 23 novanm sa. Sa eksplike jisteman pwojè pou kraze sistèm edikatif peyi a paske se yon pouvwa ki pa zanmi moun ki konn li. E w pral wè pwojè a li kontinye fè bonòm chemen l. Aprè swit a evenman sa, yo atake pwofesè Dorval atravè menas e finalman yo asasinen l. Donk tout moun ki konn li nan peyi sa, Pouvwa PHTKis lan, li di w ke li menm li se epistemofòb, se mete kò w sou kote paske y ap rive sou ou. Yon peyi kote edikasyon, fas a reyalite n ap viv la a, edikasyon se dènye ranpa, se moun ki konn li yo n ta dwe mete kòm devan kòm avangardis. Se pa kraze, asasinen moun ki konn li yo. Donk lefèt ke nèg yo gon pwojè pou yo fèmen inivèsite nan peyi a, pou yo vin mete faktori nan pwofi boujwa, nan pwofi entènasyonal la, ebyen nou mande a Inivèsite Leta Dayiti an, Ekòl Nòmal Siperyè, Fakilte de Dwa, Etnoloji, Syans Imèn, pou leve kanpe. Paske la sosyete est en danger. Inivèsite a pral leve an blòk. Paske bagay la, li pa asasina Monferrier Dorval. E sa k ap pase nan peyi a, li pa konsène sèlman Fakilte de Dwa, li pa konsène sèlman Ekòl Nòmal Siperyè ki ap goumen pou respè yon pwotokòl dakò ke Agenor Cadet, Agenor Cadet kase. Li pa konsène sèlman etidyan e syans imèn. Se tout 11 antite ki konpoze UEH la nan Lwès la ki pral leve kanpe pou kesyone pouvwa PHTKis la, sitou pa rapò avèk deriv ke l fè nan tèt peyi sa, soti premyè vèsyon pou rive dezyèm vèsyon, lajan Petro Caribe, pil masak ki fèt, masak Lasalin, masak Bèlè, masak Vilaj de Dye, e jan pas.